m tande l pa bay lajan, pa bay bagay. E sa m ap di nou toujou. Gason, pou l ba w lajan, sa pa depan kote w l rive. Gason, pou l rive, pou l dòmi. Jackson, wè, Jackson fè l dòmi sou rès kabann. Mwen menm, lè Jackson te rankontre m, li di l p ap kouche sou kabann moun ki te konn bagay lè Jackson pa t rantre nan chanm mwen. Li di l p ap kouche, chanje kabann moun. Èske w wè sa m di w la? Kounye a, lè w wè l kanpe, eseye pale moun yo pral di e djòlè sa fè tout lè yo t ap lage, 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 lage. Ou wè ti pati sa, ti pati sa, m t ap tann yon jou pou m te chita pou m te blayi ladan l. Paske m konnen Bondye konn kè m. E m leve men m anlè. Si m konnen yon jou m leve yon maji nan dèyè Jackson oubyen oubyen Widiana pou tout vi m, pou tout sa m fè nan vi m kont mwen. Jackson pa t fè m mal. Oke nou te kite sa pa ka bagay li vin kanpe li bezwen kanpe anfas mwen li fè yon tenten li fè yon sesi pandan se li pa konn sa l fè li pa t fè m mal. Oke poukisa m pral kanpe limen yon balèn pou li la? Pandansetan Bondye banm yon kote, Bondye banm biznis mwen poum fè kòb mwen, Bondye banm tiktok poum enjoy mwen, Bondye banm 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 yon nèg ki kanpe grenn nan mouda dèyèm ki pa lage mwen poukisa m pral dèyèl ok kouri al dèyèl la pousa poul tounen poukisa poukisa pa kont tout tan li t avèk demwazèl la sim te vle toujou avèl an kachèt ap pran kòb fèl vin an kachèt mtap fèl em konnen nou pap kwè wi Map mande anvan m pa vle fèl mal. Map vin avèk prèv poum moutre nou. M pral tèlman di nou, gen bagay ki pase baz. M bouk, kouz, ou konnen tankou m pa renmen fè fi parèy mwen mal. Wi e sou dosye sa nou te ye. Ok men kisa m ta ye avèw. Lè m tap pale a sa l te di w? Yo pat prepare yon bagay okap? Tout tan la demwazèl ap reponn yon bagay okap rive m rive pou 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 tonnè boule m regrèt m pat desann okap pou l te fè l. Depi tout fanmi li ou menm yo te konnen. Epi tonnè boule m pito li te remèt demwazèl la sa ke demwazèl la te remèt li sa. M regrèt m pat desann okap menm si m pat bezwen l. M konnen m desann m te fin kraze sèvi m tounen. M regrèt m pat desann okap. Sa jan sa fè a kè m fè m mal pou li. Ou konn sa fè kè m fè m mal pou li an an tankou jan li pa merite sa. Pou m di w ti kal pati sa l te fè a m di w Jacqueline se yon moun ki pa move moun. Li vin isi pou fèt mwen. Rive li vini, li pa li pa tèlman byen ke m kwè li l ap travay, li fèk travay. Men pa kont, menm si l te fè tout depans sa a, lè l te ap, bouda l chire tou m te avè l. Anvan l te nan tchòk, anvan l potko fè kòb. M se grenn moun pa t gen pwoblèm pou m te pran 50 dola, 100 dola nan men l. Se lè sa lè l vin kòmanse ap grandi, l vin fè kòb. Li pa t gen pwoblèm pou l te depanse nan men m. Mwen m se grenn moun cheri. M pa gen pwoblèm pou m pran a mouda chire non. M ka esplike w kòman pou fè. E mwen ki t ap ba l konsèy, m di, poukisa w pa al nan yon tchòk lan be? Kote w ye a pa bon, l pa fè kòb bagay, lè l antre, lè l vin al nan tchòk lan kounya la. Li depanse nan mouda l, li depanse. Sa, tout lè m ta avè l, e sa fè, w ap wè l, apa de tout sa k ap pase a, li di konsa, m santi se sa m fò yo k ap kale w. M di wi, m konnen se sa k ap kale w. Ou gen pou pran wi, m di w poko fin pran non. Bondye gen pou l kale w, kale w, kale w, kale w, lè l fin kale w, m ap mande Bondye padon pou ou, epi la w ap repran tèt ou. Pandan sa kè m fè m mal la, mwen baton sa fò l pran wi. Ki fè w ap pale pepe a pale menm. Pa gen sa w fè sou tè sa w pa peye wi. Sa k fè pa gen sa w fè sou menm si m te antre nan manman w, m te fè yon bagay, ou te joure m tou. Ou antre nan m antre nan manman w, ou te di m yon lòt bagay. Pou te fè m mal, se kanpe nan rezo fin fini avè m. Moun rezo kanpe yo di m pa konn fè manje, moun rezo di yo kite m paske m pa dous. Pandansetan, moun vin konnen m se stil, lè m ap di men kòman moun fè bagay, men kòman m fè, ou kanpe nan rezo, Y ap di m pa dous, m sesi. Ou imajine w, ou fè m menm pran moun, kouri pran moun an tèt cho, jis pou fè m yon bagay. Fanmi m, yon rezo kanpe konsa, vire. Pandansetan tout moun konnen m te bon pou ou, ou konnen m te bon pou ou. M ka konprann ou te gon moun nan vi w, ou te ka di non moun nan te bon nan vi m wi, bagay, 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 bagay. Moun nan vi m nan kounye a m ap pale, m konn ap pale l de ou wi. So m pa kwè sa ka deranje l, li konnen m pap tounen ankò men si w te bon gen pati bon gen pati pa bon m ka pale avè l sa pa ka deranje l. So se men kaka live mwen pase a 3500 moun hehe awè timoun nou renmen zen ya se sa map rive di nou an pou m fini avèk zen map ba ou an kouz li vini li sot m di w li sot èpòt men m di wi li sot lòt bò li sot Orlando nou vin desann nan festival la ou konn kilè lè dat sa map ba ou sa sa Jackson fè. M pa fin bay tout bagay la nèt non pou envite w bagay. Konn sa m ap di w dat lan wi. E e ou pa wè yon video m te fè konsa m di dyaspora pa koze. Ou panse manti? Mete yon dyaspora devan m pou wè si m p ap koze avè l. Lè tout moun di ka di m grenn. Lè sa m ap pale Jackson kote m nan wi. Jackson ap ri. Avan tou m di cheri m pral lage li di w mèt lage. Jackson kote m nan m ap pale. Video sa lage yo di gade yon ti bouzen. Yo tèlman sal mwen pote san non mwen te bò kote m. Son moun te tèlman alèz avèm Yo pa konnen yap lage. Vwala yo pa konnen yap lage. Se lè sa, ou wè lèl vini nou fin fè tout jou sa yo, lèl pral ale, li pral kitem pou takana poul ale wi tèlman m diw l konnen m. Li vini pou 2 jou konsa lap kitem pou fè rès jou yo. Li di woy, humm, apèn si m ka retwou 50 dola map baw kòb la, tout kòb ki te nan pòch li nèt li ban mwen. Mwen bal 50 dola poul peye lèl rive poul fè yon bagay poul ale. Se grenn moun baz. Li pa pè tankou ret grangou baz pou de bagay. Tout moun pa gen menm chans. E pa kont ou m pa ka di l se paske l pa t vle bay demwazèl la kòb non. Si w ap moutre l e je kale w ye. Ou pa konprann? Nèg lan gouye pou jan pou bagay gen fanm la avèw li ka gen 10 dola lap virel lap bwasel lap bwasel mwen m pa gen pwoblèm ou ka manje grenn jem lè w genyen menm si w konnen m genyen banm kòb depi m wè w konnen m genyen wap mete wap je bagay moun fou wap je bagay wap fè wap wè m vin di baz depi mwen m se moun depi w pa banm kòb m pap ret avèw nou mèt te epe nou jete depi ou pa banm kòb m pap ret avèw pa bliye ok Fò m achte, fò m lave kilòt mwen, fò m sesi, fò m manje, fò m bwè. Fò, gon kote, si se jan, men mwen menm jan yo esplike m bagay la, e pa menm, ou konprann? Si se konsa mwen m pa gen, fò m benyen, fò m lave bouboun mwen, fò m byen, o, lè ou pa ban m kòb m ap ret avè w, men fò m achte bon dlo, bon savon pou m lave, hein, pa t ap fèt pou m bagay, pou si w pa ban m kòb, m dakò. Men pa kont, si w ap jere bagay moun fou jan m tande a, si tout bagay moun nan, moun nan, moun nan, w ap fè kòmès w ap sere kòb ou tou. M pa pale tankou w pa konnen gen kèk bagay ki pa m pa bezwen ouvè ou konprann? Sa ka fè men jiska prezan baz m pa ba w manti kè m fè m mal pou Jackson. Kè m fè m mal pou li e Jackson si w ap gad live lan e nenpòt bagay ou ta gen yon konsèy oubyen ou ta bagay konte sou mwen. M pa konn nan ki sans nan nenpòt sans li a m ap ede w, m ap sipòte w. M konnen moun pral di sesi sela e sa fè m eseye m rele nèg mwen devan nou pou n tande m gen moun nan vi m. Pa paske e nou pap jwenn yon bagay konsa tounen a Jackson ditou. M te ka tounen a Jackson si l ta yon lòt moun. Epi tou m pa tap ka tounen a Jackson, m gentan gen moun nan vi m. Ditou. Men m se granmoun, m pa engra. M se granmoun e m toujou ou wè chak tan m ap temwanye, yo pa m toujou di nou wi, ex mwen, premye nèg ki mete m nan lavi gason, li rele Anèl. Austin fèk ekri m. Anèl. Anèl ta tonbe l mouri kounya. Mwen menm. Si m gen kòb m ap antere l pou kò m. Nou pa di m pran fanm sou ti sina sesi sela, m ap antere l pou kò m. Ou konn poukisa? M sonje lè yo te ban m, lè m te malad la, lè m te esplike w lan. M malad. M pèdi tout, tout bagay nèt. Anèl nèke rive l kòmanse kriye. Pandansetan m kite avè l sa fè twazan katran. Li nèke rive yon kote avè m li di ann ale, ann ale, ann ale. Pandansetan m pa avè l non l gen madanm li. On moun konsa, nan moman m te, m te, m te mal, m wè l te panse avè m, moun konsa, m ap panse avè l. Pa kont tou, nan moman tou m te mal, m te nan bagay tou, m te nan pwoblèm. M raple m, wè baz, ou pa dwe engra. M raple m baz. M te nan yon kay mwen avèk yon fanmi m. Kaka vin voye baz. Moun ki te kanpe avè m. Moun ki te kanpe avè m rèd rèd dèyè bannann mwen baz. Se te Jaki wi. So ou pa sipoze engra menm si m pa bezwen l pou nèg baz. Men m pap janm kanpe pou m desann li. Pati t bon an fò ba li l. Pati t bon an fò ba li l. So mwen menm Jak. M pa bezwen w pou nèg, m pa bezwen w pou sesi, ni sela. Ou gon pwoblèm, si se mwen k ka ede w, konte sou mwen. Ou gon pwoblèm tankou si se yon 1000 dola, 2000 dola, e mwen k ka depane w, m ap depane w. E pa paske gen moun ki pral pale, paske li pa avèk zòt kounya, sa k fè w pale avè l, sesi sela, m te still konn pale avè l. Pou moun ki pral pale, m te still konn pale avè l. Ou wè si m ta pale, m ta pale deja, m te still konn pale avè l. M jis te konn ba l limit li, li te gen limit li. Epi sa m te di, m di w a baz, ou nan relasyon, pou evite kèk bagay m ap bloke w sou TikTok, m ap bloke w sou WhatsApp. Pou evite kèk bagay chak tan m on zen, m bloke l tout kote yo. E mwen te rann li sèvis la, m te bloke l. Li pa t janm bloke m pyès kote. Koz m te konnen li nan relasyon avèk moun li, m jis bloke l. W ap wè, lè tout bagay, li pa, li vin, bon ok, brèf, m pa vle rantre kote m pa sipoze antre, se lòt kontak li vin chache. So, nou pa sona la timoun. M konnen nou pral di m m kontan sa k pase a. M jire nou m pa kontan. Kè m vrèman fè m mal pou Jackson. Tankou Jackson pa t merite sa. Pa kont timoun nan gen timoun. Men poukisa m di w li gen pitit, li gon timoun 14 an, 15 an. Wa konprann? Pou l wè papa l, wa konprann? A gen de gentan. Ou pa ka di sa, li kriye nan yon mesaj. Ok mesaj la vin sou rezo. Men l kriye pa kriye l te moute sou rezo l te kriye. So sa te ka pase nenpòt moun. Gen moun ou pa kriye pou li. Jiska prezan ou pa ka di poukisa l kriye. Gade manzè ki te pral pran nèg. Men tout moun pa reyaji menm jan non baz. Tout moun pa reyaji menm jan. Men sa ka ba nou ide. Mwen menm sa fè mwen bon kote sa ou di an fè a tou. Jackie menm si m avè w tou m ap ba w frap ou wi. M byen kontan Widiana fè sa tou wi. M touche wi. Haa mwen m bay wi. Ou konn kote sa fèm fèl? Poul wè pati sa li tap fèm bagay la li pat bon. M pat meritel. Ou wè baz, ou wè jis kounya sil te ka efasel, ou wè lap mande sal ka fè poul ka efase sal te fèm nan. Pi gwo bagay li ka fè poul ka efase sa li te fèm nan, m pa kwè. Hein? Poul touye tèt li. Pa fè sa, pa pale konsa kouz. Oh a ki pral efasel? Pa pale konsa, pa pale konsa. M pa Bondye jiska prezan yon jou m ka deside leve m di m padonel, m retire tout sa yo nan kèm wi. Bon Bondye ki Bondye nou fè twòp, nou padone l. Li pa ka efase ankò.